Shit! M pa konprann mwen menm non. Depi maten, m pa anwo, m pa anba, e nèg grangou, nèg pa anwo, nèg pa, e mwen menm plan cho, ou konnen, m pa fè bras m nan ti kò. Menm yon fanm m wè, m ap pran telefòn sou li, m bon sou li. La se mwen, m pa nan kaka mwen menm. Ok, m pa nan kaka! Oh, yon ti fanm ap vin anba, m a wè si m ka bon sou li, m ap tann li vini la. Bonswa cheri. Bonswa. Waw, ou vrèman bèl anpil wi baby. Mèsi. Waw, wi, koulan kit man. Cheri, m ka fè yon ti touche w? Oh non, bonè konsa? Ah, pa fè bagay konsa, cheri, bon m ka touche w, m ka fè yon ti manyen babin w. Men non. Ok cheri, an palan de sa ou vrèman bèl bagay. Cheri, ou pa gen telefòn, m te ka pran nimewo telefòn ou? Wi, m gen telefòn wi. Ah cheri, ou pran nimewo telefòn, ok. Ti manmi, ou ka tou banm telefòn sa silvouplè? Oh, bon l pa pou ou. Ti manmi, ou ka tou banm telefòn nan fè m rache w la? An ou kaka mesye. M pa ta gade fon nan non men gade ou kaka. Meli. Banm telefòn nan, ou pa sou toujou? Tou banm telefòn nan, paske li pa pou ou. Mezanmi, mezanmi, men li demwazèl. Epi tou banm tout sak sou ou. Ou pa bezwen pale, ou mèt pran yo ti manmi, ah. Ah, tout bagay trè senp ti manmi, ou mèt pran. M pa vle sa. Ah, ou pa vle? Non. An mete atè, souple w ap pran. Vagabon sa yo toujou panse yo ka bon sou jèn fanm Okap.